Kòman nou ye, kòman nou ye, isi Patcho Pichon, nou konnen deba la cho, Patcho toujou pote l pou nou. Pa bliye abòne nou avèk chanèl sa, paske n ap pote anpil bagay pou ou. Jodi a, nou vin fè yon ti pale de Bedjine, donk nou pral di w kisa nou panse, kisa nou wè, poukisa Bedjine oblije chanje tèt li, poukisa l oblije ap kopye, poukisa li wè ke l poko atis tout tan l pa sanble avèk etranje a. Mwen toujou di nou sa, nou se yon nasyon ki kritike anpil, e kritik nou yo toujou plis negatif ke pozitif. M pral di nou pou ki rezon. Premye vwayaj Bedjine, trè senp, abiye trè trè senp, li jwenn anpil kritik pou sa. Li jwenn anpil kritik pou sa. Men gen de moun tou ki renmen Bedjine, yo pa t renmen l paske jan l abiye, paske yo wè yon bagay nan Bedjine, sa fè anpil tan nou pa jwenn sa, se vokal li. Sa vle di moun sa yo ki te sòti al gade Bedjine yo, yo pa t al gade Bedjine paske Bedjine gen bèl rad sou li. Se de moun ki te renmen talan, ki tande talan, ki anvi wè kòman talan an ap jwe live. Sou vokal Bedjine ou pa ka kondane l. Ou pa ka di anyen negatif sou vokal li. Donk, pwoblèm la kòmanse, paske gen yon pakèt jèn k ap swiv, ki swiv plis mache entènasyonal pou yo wè jan atis abiye, fòk nou menm nou ta renmen, fòk nou menm ta sanble ansanm avèk yo pou n sanble ak atis. Se la a, depi vwayaj Bedjine nan, m gentan wè l pral chanje, m gentan wè l pral fè sa Florence, sa Blondedy ap fè. Paske piblik nou an gentan ap kritike l jan de abiman sa yo. M te wè sa pral rive. M te di sa tou. Bedjine retounen, nou vin wè lòt Bedjine, Bedjine kòmanse ap chanje stil, Bedjine ap fè foto l ap griyen l, Bedjine sanble Nicki Minaj. Se pa Bedjine sa nou te konnen. Rezon an se senp. Paske nou se yon pèp ki toujou ap mande plis. Men lè yo ba nou l tou, nou di sa se twòp. Nou di sa se twòp. Se la a wi. Pandan moun ki t ap mande yo, kounye a yo ba yo twòp, kounye a y ap fè manifestasyon pou yo di non. Sa se twòp. Fon kanpe la. Fòk Bedjine fè atansyon avèk karyè li. Paske talan l genyen an, fò l fè anpil atansyon avèk li. Moun k ap bat bravo pou ou jodi a, se pa yo k ap bat bravo pou ou demen. Chèche konn fanatik ou, chèche konn moun ki ansanm avè w tout bon. E chèche moun, konn moun ki nan staff ou, ki moun k ap jere w, moun k ap abiye w, moun k ap, mizisyen k ap jwe pou ou, moun ki la si w bezwen yon bagay ki ka fè l pou ou. E chèche tou konn medya a. Paske medya a, se yon medya alanvè. Se yon medya, jodi a, yon kou bon, yon kou pa bon. Fò w fè atansyon a sa. M panse talan w genyen an, m ap bat bravo pou ou tout tan, depi w ouvè bouch ou, ou wè gon bagay k ap sòti. Men konsèy la se ann kenbe l nan nivo atis la. Kenbe l nan nivo atis la. Moun yo pa renmen w pou jan w abiye. Moun yo renmen w pou talan w genyen. Eseye kenbe moun sa yo. Paske valè w se vokal ou. Valè w pa jan w abiye. E ou gen anpil tan devan w pou fè bagay. Ou jèn. Jodi a ou jwenn mwayen. A laj sa a ou gentan Etazini w ap pèfòme. E ou gen chans ale pi lwen toujou nan lòt peyi. Pa twò prese. Relax. Pa twò prese. Relax. Lòt bagay m ap di w, paske m ap gade a mizisyen w ap pèfòme yo, dènyeman la m ap gade yon pèfòmans w ap bay a mizisyen sa yo, se te terib. Vrèman terib. Fò w fè atansyon. Si lè w ap pèfòme, mesye sa yo pa ka pote rezilta, li pa bon pou ou. Mwen m swete ke manadjè w, staff ou, jere afè mizisyen yo. Paske l pa bon pou ou. Ou kòmanse ap fè twòp efò a vokal ou paske mizisyen yo pa fè travay yo. Antouka, m swete w bòn chans, mwen renmen w anpil e m ap sipòte w kòm atis ki gen anpil talan. Bagay yo kòmanse ap chanje. Lè gen moun tankou w ki antre nan biznis lan ki gen talan, ou ka wè chanjman yo kòmanse fèt. Ou ka wè y ap kouri dèyè lòt ki pa gen talan yo jodi a. Nan Boston la, yo sot kouri dèyè youn. Se gras a ou. Lè Misty Jean ap pèfòme, lè Darline Desca ap pèfòme, nou ka wè diferans lan. Se poutèt sa, gen moun ki kòmanse wè l k ap kouri dèyè lòt yo. Se sa n bezwen nan biznis lan. Moun ki kapab, moun ki ka pote yon bagay. Men fò fè atansyon. Antouka, mezanmi mèsi. M pa gen anyen ankò m ap di. Se te yon ti konsèy a sa m wè k ap pase. Bedjine, bòn chans.